dyaliz, fò n konnen ke lè yon moun bezwen dyaliz, li bezwen omwen 3 sesyon pa semèn, le pli souvan. Chak sesyon konn dire 3 a 4 èdtan. E nou gen 6 machin, donk sa montre w ki kantite moun nou ka wè pa 24 è si tout machin yo full. Men gen yon lòt aspè nan sa ki enpòtan pou nou souliye, se pou nou pa kwè ke lefèt ke nou ajoute 6 machin nan pak de machin ki ka fè dyaliz nan peyi a, ke sa se yon gwo bagay li ye. Se yon gout dlo nan, tankou nan lanmè, lè w konpare bezwen pou fè dyaliz avèk kapasite enstale pou dyaliz fèt. Gen moun ki bezwen dyaliz ki rete nan tout depatman yo. E nan depatman yo kote yo rete a, pa gen dyaliz ditou. Yo oblije pou yo fè dyaliz la, antre Pòtoprens. Èske yo ka rantre Pòtoprens 3 fwa pa semèn? E dyaliz la koute yo yon kòb, vwayaj la ap koute yo yon kòb, answit yo gen lòt medikaman pou yo pran. Donk ou imajine w pwoblèm moun sa yo. Se sa ki fè chak fwa gen posiblite pou w ajoute yon gout dlo, plis gout dlo ka vin fè yon vè dlo, e plis vè dlo ka vin fè yon barik dlo, epi ki ka bay yon pisin. Pri ke nou pral fè dyaliz yo, nou menm, ap les plus bas du marché, parmi les plus bas du marché. Sur le plan de médecins spécialistes, nou genyen obstétrique gynécologie, nou gen pédiatri, nou gen chirurgie, nou gen òtopedi, nou gen anesthésiologie e nou gen yon nefwològ ki ap fini fòmasyon l, k ap vin jwenn nou. La machin nan se li menm ki ranplase ren malad la. Paske travay pou ren an te fè a, ren an vin dan lenposiblite pou l fè l, kounye a se machin nan ki fè l. Kisa l fè? Li retire dechè yo ki nan san an, paske alèd de ren an pa fonksyone byen, malad la, tout dechè yo rete sou li. Sa ka rann malad la anfle, ou konprann? Sa ka rann li pa pipi, konsa l ka pipi tou. Men lè ou dyalize l, ki ou pran san an, machin nan pran san an, li retire dechè yo ladan l, apre sa li reba l san ankò. Men menm san an? Menm san an, men li netwaye, li pirifye paske l pase nan machin nan, machin nan netwaye, li retire tout dechè yo. Sa se yon aparèy ECG, paske ECG a fè pati de aparèy ke nou bezwen an ijans. La nou gen 2 ECG a pale de egzamen kè. Egzamen kè. Paske gen moun ki vini an ijans, fòk ou fè yon egzamen kè pou li, pou gade. Nou gen 2 kabann la. Epi apre sa, si moun nan blese, si n ap koud, nenpòt sa n fè, lè n fin fè l, nou pase moun yo nan sal sa yo. Men nou p ap ka vizite sa paske gen moun anndan yo. Yo byen, ti kanjo pou pè a gade. La nou genyen sal de sterilizasyon nou epi o fon la sal de dekontaminasyon. La nou gen vestyè lòt lan. La nou gen sal la sal de revèy. Vous pouvez rentrer, vous pouvez rentrer. Sa se sal de revèy lan. La se sal doperasyon. Se la ke nou opere malad yo. Sa vle di ke nou fè dè ka selektif, ka ki pwograme avèk dè ijan, nou resevwa yo la pou opere. Nou fè prèske tout operasyon. Nou fè sezaryèn, isterektomi, chiriji viseral, òtopedi, plasti, eksetera. Nou fè tout tip dentèvansyon la. Kòm moun ki abite nan zòn nan, donk se yon gwo benefis, se yon gwo satisfaksyon pou zòn nan, paske yon popilasyon pa ka fonksyone san sante. Ou pa ka fè devlopman tou san sante. Donk sante a se yon vektè de devlopman, se sa ki pèmèt ke popilasyon an, kèlkeswa pwojè w genyen, kapab reyalize. Paske tout sa w ka pwodui, si w pa egziste, ou pa ka pwodui l. E se sante a ki pou fè w egziste. E yon moun ki envesti nan kesyon sante, li envesti nan demen chak moun oubyen nan demen popilasyon an. Pou m pa di nan demen mond lan, paske yon etranje gen dwa vin la, li gen yon pwoblèm, ou jwenn yon kote ou kouri avè l lopital, ou sove lavi l. Si chak moun ki gen yon kòb nan men l, paske moun nan pa anvi l ap mouri kanmenm. Si chak moun ki fè yon kòb, ki gen yon kòb, te fè yon sant ospitalye, te fè yon lopital, monchè, e popilasyon an, malgre l jèn deja, l t ap pi jèn toujou. E granmoun yo t ap asire ke yo ka fè kèlke jou toujou. On lopital se toujou on ak de byenfezans. E sante se lavi. Nou pa kab viv byen, nou pa kab gen tout libète fizik nou si nou pa jwi de on sante robis. Donk, vini lopital, sant ospitalye nan Pènye, se on delivrans pou sitwayen, sitwayèn, moun k ap viv nan lokalite Pènye a, paske pa genyen lopital dayè nan zòn nan, pa gen yon bon lopital. Gen kèk sant de sante, gen dispansè, te gen yon lopital, sa dat dantan, men jimajin ke li pa fonksyone ankò. Donk, lopital sa vini kòm yon gwo sekou pou moun yo ki ap viv nan lokalite Pènye. Sa pral ede yo, sa deja ede anpil moun. M vizite anpil moun ki frekante lopital sa deja, vin ba yo sakreman dè malad. M temwen de tout sipò ke lopital la li bay e kominote a nan Pènye, de tout èd lopital la li bay kominote a. Donk, moun yo nan zòn nan, dezòmè, yo gon referans, yo gon kote, lè yo malad, yo kapab ale. Ou imajine w, on moun ki malad la, li bezwen ale jis anba Taba, alòske li gon ijans a 2 zè di maten. Donk, yo pa bezwen ale byen lwen ankò, piske isit la la, gen yon lopital ki kapab desèvi yo. Donk, mwen, m twouve ke se yon trè bèl inisyativ. Se yon inisyativ ki trè louwab e tout moun dwe ankouraje Centre Hospitalier de Pènye. Lopital sa, pitit, m ta vle di se yon sovè l ta ye wi. Se yon sovè paske gen de fwa lè moun yo malad, yo yon ti jan manke jwenn swen. Ditan pou yo kouri ale nan lòt lopital tou prè Kwadèboukè, malgre nou gen yon lòt lopital la k konn ba nou sèvis. Men pou kantite moun nou genyen isit, yon sèl, de lopital sanse pa sifi paske moun ap sot nan tout mòn nan la, Gwojan, Dival, Dime, tout kote sa yo pa genyen, se Pènye ki ta dwe desèvi yo. Donk lopital sa gen tout enpòtans li nan kominote a. Mesaj m t ap voye bay moun yo, bat men ankouraje chen. Sa vle di, lè chen an ap souke ke l ba ou, ou menm fòk ou pran ka chen an tou. Paske si dirijan an oubyen PDG a ka chwazi pou l mete yon lopital pou sèvi kominote a, sèdi ke nou menm ki nan kominote a, nou menm moun Pènye oubyen ozanviwon, nòmalman nou ta dwe pran ka travay sa. Se pa nou k pou ap choute sou li, pou nou pral mouri nan machin, pou nou pral chita kò nou nan yon kwen di pa gen lopital, se jis tèl kote pou ta ale, lari pa bon. Sitou kounye a lari pa bon. Alò m ta konseye nou, avan w jije, avan w kritike, deplase vin wè, paske mwen menm mwen vin wè a je m. Depi lè w ap antre nan lopital la, lopital la di w rantre, li di w si w te ka malad ou ta vin fè yon pran yon ti repo, kouche nan lopital la. Tèlman aparans lopital la vrèman vizib. Si yon moun ka fè tout depans sa yo, tout bagay sa yo, l ap degaje li pou l gen bon teknisyen anndan pou ba nou bon travay, paske yo di mwen gen aparèy radyografi, yo fè eko, yo fè tout bagay, alò m pa konn si yo rache dan la tou. A, gen dyaliz, bon, se sitou dyaliz la menm ki mennen m la, paske se yon bagay ki vrèman difisil nan peyi a. Alò, anvan n ap kouri touye tèt nou pou n al mouri nan machin, rantre nan lopital ospitalye Pènye a. E nan wout Ti Moulen an wi li byen fasil. Alò depi nou vle nou ka vini, vin vizite li, vin konsilte tou. M te malad nan pye sa, epi e lopital la ki te ede m avè l, epi gen plizyè lòt bagay ankò li ede m avè l. M santi m alèz ke m nan lopital serye. L trè byen lan zòn nan, paske gen de fwa le samdi, le dimanch ou pa ka jwenn lopital ki ouvri la, bon li menm li fonksyone tout lè, li bon anpil.